M di, eh! Moïse, ou avè kiyès ki la? Pa antre nan sa. Kòman pa antre nan sa, menn? Ou konn poukisa m mande nou an? Ou avè kiyès ki la? Ariel Henry! An ou menm avè Ariel? Nou talè. Manman! Manje a poko bon? De nèg m gen avè m tande, Moïse avè Ariel. Talè ban m mande yo si y ap manje avan. Moïse, w ap manje? Non. An, ou p ap manje? Depi lè w manje ou di w p ap manje a? Yèswa. An, de pèsè w manje kounye a epi w ap di kounye a w p ap manje, enben djòb pa w. Ou pa vle vre? Se pa mwen ki vle. Kòman e pa ou menm ki vle a, kiyès ki vle? Ariel Henry. Ah Ariel. Ariel w ap manje? Wi. M pa t menm bezwen mande w si w vle paske depi se pou manje ou. Toujou prezan. Wè ou toujou prezan. Ariel, m tande yo di yon lè ou te manje jiskaske w pa t kay lakay w, pote yo te pote w ale. Kibò w te manje tout manje sa menm? Nan yon konbit. An non konbit? Nan yon konbit w ale epi ou manje jiskaske pote yo pote w. Moïse, Ariel visye, e pa vre? M p ap antre nan sa. Kote sa w p ap antre la de kounye a pè ou gentan pè Ariel la wi. Humm talè gen nan nou ki vin la san nou pa ben. Moïse ou menm? Se pa mwen ki. E pa ou. Ebyen kiyès? Ariel Henry. An Ariel? Konbyen jou ou panse Ariel ka gen depi li pa benyen la? 4 ou 5 jou. An 4 oubyen 5 jou? Tèt chaje. Bon may mande Ariel si se li menm. Ariel! Depi kilè w benyen menn? Jodi a fè konbyen jou ou gen depi w benyen? Jodi a. Wi ou tande, ap mande m si se jodi a. Sa fè 7 mwa. Oh! 7 mwa? Humm, sa pi rèd, sa pi rèd. 7 mwa wi menn. Antouka ann kite sa. Ariel m fè w met manje a andan pou ou tande. Mèsi. Wa bezwen di mèsi monchè, depi manje ap fèt la fò m fè yo ba w. Lè m fin ba w leson an wa ye manje. Rapido presto. Kounye a tèlman w pa ka tann w ap di m rapido presto, kòman rapido presto a? Ou renmen manje wi nèg. Genlè menm si w t ap mache piti depi w tande manje. Fè yon gran pa. Oh ou fè yon gran pa. Kiyès ou panse ki renmen manje pase w? Pa gen moun. An pa gen moun ki renmen manje pase w? M ap vini papa. Moïse, nou pap pale fò tande menn, on bagay gade, Ariel di pa gen moun ki renmen manje pase ui menn, on gwo entèlektyèl konsa menn pou i renmen manje konsa. On moun tankou Ariel ou panse on gwo entèlektyèl swadizan. An, on moun tankou Ariel, on gwo entèlektyèl swadizan, sa vle di i pa entèlektyèl vre. Bon m pale avè w. Ey, pale avè m non. Son wont wi. An, On wont vre wi, on wont, on nèg pa ka visye konsa monchè. Tankou, si w ta gen Ariel, kisa w t ap voye y fè? Ranje kawotchou machin. An, ou t ap voye y ranje kawotchou machin? Oh! Tèt chaje. Epi ou menm, m wè peyi a pa janm di Ariel visye, jounalis yo pa janm di Ariel visye. M wè peyi a pa vle di sa. M wè jounalis pa vle di bagay sa yo. Non monchè, Ou pale twò fò nèg. Gen vwazen la nèg yo travay lannwit se lajounen yo dòmi wi menn. Vwazen nou mèt dòmi an pè nou pap nwi yo. An kounya jan wap pale fò a la ou di konsa yo mèt dòmi an pè ou pap nwi yo. An antouka ann kite sa. M kwè ou menm ou te di ou pap manje. M te di non. An ok pa gen pwoblèm ou di ou pap manje. Tankou, kisa pou nou fè ak gouvènman sa ki la menm? Nou bezwen demaske gouvènman sa ki la a. An nou bezwen demaske e ok. Kisa si Ariel te kòmanse fè ou te ka di konsa ou wè i kòmanse travay? Si l te amelyore lavi moun yo, ou ta di, kòm li kòmanse travay, ann gade! Men pa gen espwa ditou! An wi, si te amelyore lavi moun yo vre ou ta di kòm li kòmanse travay vre ann gade, men pa gen espwa vre non. E tankou la, èske, kisa gouvènman te fè w menm ki fè w pa vle wè konsa? Gouvèneman an ban m gaz. An nèg yo te ba w gaz, e lè yo ba w gaz la ou pa t tonbe?